Yo, bro, a ti fanm m ap pale la. Bagay yo tèlman di nan menm la, man. Ou wè si m jwenn sèlman 500 goud la, man, la, man. Ou di 500 goud? Mwen m depi m jwenn 50 dola la baz la e kraze m, man. Epi m pa konn kote 500 goud la ap soti non, man. Mwen m panse ou t ap ban mwen li. Kote sa papa? Kololo kologèt. Wè matant, m panse w pa t ap voye kòb la wi. M kontan konnen sa, m kontan konnen w ap voye. Kololo kologèt, matant ou voye l vre. M konnen menm kò chich ou pa fin chich a menm. Tout. Mesye, telefòn nan manke kraze. Ok. Kè m tèlman kontan matant e kòb la w voye la m manke tonbe. Ou pa kòb la ret anba kanmenm. Chita, chita monchè, chita monchè. Ban m di w. Wè, ou te di w bezwen 500 goud, pa vre? 50 50. 50, 500 goud pou mwen, 500 goud pou ou. Lè m t ap di ba la, konbyen w te di w te bezwen? Non, m te di w m bezwen 50, men kounye a e 1000 goud monchè, 50. La monchè! Yo, bon, bon piti w ye menn. E mwen k pran bagay la menn. Kòman piti m ye a? Yo, pa m bagay sa la papa, pa m fè sa bagay sa la papa. M ap ba w 50, m ap pran 150. Kòman w ap ban m 50, w ap pran 150 la? Kololo kologèt, ou konn sa k fè m renmen w matant, ou renmen bay moun kòb. Ou tande? M ap rele w talè tande matant. E kote kòb ki te nan men m nan, e kòm te gen 1000 goud nan men m. Gade tenten, genlè, woy, lè m tonbe a kòb la genlè tonbe. Mwen menm la m te tonbe. Pa ka. Yo men, ou genlè te fimen poud bal talè a men. Ou di m ou te bezwen sèlman 50 dola, kounye a 1000 goud ki vini. 150 dola, mwen 50 dola pou ou. M pa konn sa w ap di a la patnè. 1000 goud tonbe atè a, 500 goud mwen, 500 goud. Non monchè. Bon, men pen ap vini tou. An bon sere l. Nan pa. Ayisyen gon mòs mwen m ap fè yo kite. Yo gon mès yo te mèt pa gen kòb atè mwen menm wè m ap fè yo kite. Sa misye ap fè la mezanmi? Se djab li te ye? Mezanmi! Ayayay tonnè boule m ogou feray danmbala èzili dantò. Oh oh! Yo, m pap vin mouri pou 1000 goud la tande papa, men kòb. Ayayay haa Nou pral banm jistis mwen a moun ki pran kòb sa map fè ayisyen kite yo pa met kòb atè ap pran kòb atè Danmbala al dè kòb la pou banm. Zanmi mwen di w men 1000 goud ou frè. Yo frè kòm e 50 dola w tap ban mwen, ou mèt pran tout tande baz, ou mèt pran tout m ale papa m ale. Zanmi m di w men 1000 goud ou ale ok. Kote li al dèyèl. Pè a, pè a, pè a, pè a, pè a. Eskize, pè a. Lè w ta prale a la, ou te gon bagay ki tonbe atè a la. Pè a, 1000 goud ou genyen pè a ki te tonbe atè a. Ayayay, pou Danmbala tounen la, fò fò bo pye yo. A, pè a, pa bezwen tout bagay sa pou 1000 goud wi, pè a. Pè a, monchè, pè a, 1000 goud, monchè, pandan w pase a la, pè a ba la tonbe, pè a. Bon, m pa t wè l kote l te tonbe a. A, pè a, non, men, a, pè a, pè a, 1000 goud, monchè, pa tout bagay sa, pè a. Eben mwen, pou Danmbala tounen fò bo soulye yo. A, pè a, poukisa? Oh, pou fò bo soulye yo. Pa gen pwoblèm, pè a. Oh, pè a, oh. E lòt la? Ou wè ton dènye bagay toujou, wi. Pou 1000 goud la, wi, pè a. Ou wè ton dènye bagay. E tonbe l tonbe, pè a. Fò bwè pise m pou Danmbala fin retounen nèt. Ah, pè a. 1000 goud, wi. Ou pa, w ap bwè l osinon ou p ap bwè l, zanmi? Ah, eben, ok, pè a. Oh, pou mwen, pou 1000 goud, pè a. Oh, men, ok, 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 zanmi pa m. Pare bouch ou non. Bese pi ba. Wè, ou Jimmy, mete m nan bagay sa, men. M ap fè nou kite vòlè nan Pòtoprens. Pè a! Ah, pè a sale, pè a! Oh, pè a! Oh!